Bienvenue dans Monte Nivo, yon podcast prezante pa Dorem k ap adrese l a tout gason ki vle aprann plis e amelyore tèt yo mantalman e fizikman. Bro, jodi an m pral ba w 7 bagay ou dwe konnen sou fanm, 7 verite sou fanm. Gen anpil gason k ap ekri m, k ap mande kòman pou yo ka konprann fanm. Paske tout moun konnen fanm gen kapasite pou l ka fè w fou. Men otomatikman ou konprann yo, ou konn sa k ap pase nan tèt yo, tout bagay ap nòmal pou ou. Si w ret nan fen videyo sa, w ap fè pati de 5% gason ki konn fanm trè byen. Lè konsa, y ap evite w anpil strès, anpil enèji, ou p ap gaspiye tan w. Sensèman mwen menm, m toujou konnen sa k pral pase lè m nan yon relasyon. M toujou gen 2 pa alavans. M konn desi de yon fanm, ok, se nòmal, but kè m pa janm brize. M toujou, jan konpòteman moun nan ye a, m gentan konnen sa k pral rive. Lè konsa m pa nan strese, m pa nan plenyen, m just vire do m m ale. Kidonk, antanke gason menn, ou sipoze prepare w avèk tout tanpèt, fò w konn bagay sa yo. Premye verite pou konn sou fanm yo, fanm nan vrèman atache avèk repitasyon sosyal yo. Pi gwo pè fanm, se lè sosyete a pran yo pou bou. Ou konprann sa m vle di an. Medam yo gen anpil presyon sosyal sou do yo. Se rezon sa, gen de seri de bagay ou vle fè avè yo premye fwa ou rankontre avè yo, e pa anvi yo pa ta anvi fè sa, but akoz rega ou menm ou gen pou yo, anplis sosyete a, gen de bagay yo p ap fè. Se poutèt sa, m pa vle w met twòp presyon sou yo lè w rankontre yon fi pou premye fwa. Paske l ap toujou gen tandans pou l sere pye l parapò avèk lòt jou ou pral rankontre l yo. Men, yo pa vle pou w wè yo tankou yon moun ki fasil, ni sosyete a tou. Se sa k fè yo toujou ap bat pou yo jere repitasyon sosyal yo. Yo atache avèk jan de bagay sa yo. Dezyèm verite pou w konnen sou fanm menn, se monkey branching. Ban m eksplike w sa sa ye. Ou konn wè efè makak lè y ap vole, yo pran yon branch, epi yo pran yon lòt branch, se konsa fanm ye. Yo p ap janm kite yon nèg yo genyen si yo pa konnen gon ranplasman sou ban. Yo p ap janm lache yon nèg, ok? San yo pa konnen yo pral gentan kenbe yon lòt. Fanm pa renmen rete pou kò l. Fanm gentan konnen ki nèg ki pral ranplase w. Yo rele sa monkey branching. Se egzanp makak yo lè y ap deplase nan jeng kote yo p ap lache yon pyebwa si yo pa gentan kenbe yon lòt. Kidonk frè m, medam yo gen anpil opsyon, gen anpil nèg nan kontak yo. Yo pa gen pwoblèm sa yo. Otomatikman fanm nan pran desizyon pou l kite w, fè m konfyans, l ap gon nèg li pral jwenn pou atansyon, pou validasyon. Verite sa yo sòti nan eksperyans, obsèvasyon, anplis rechèch. Di l talè a, medam yo pa renmen rete pou kò yo. Otomatikman ou wè bagay la ap diminye bò kote pa w, gon kote l ap ogmante kareman. Sa tou swiv twazyèm verite a, jou fanm nan kite w la, se pa lè sa li di w sa. On fanm ka avè w la, li kite w depi 6 mwa, ok? Swa l poko ka jwenn yon ranplasan, li pa vle ret pou kò l, li ka fè sèks pou w, li nan kay avè w, li gentan kite w lontan. Paske m pa vle pou n ap bay tèt nou pwoblèm, n ap di kilè m fè erè sa, kilè l pran desizyon sa. Jou l di w nou kite a, li te gentan kite w, sa ka gen nenpòt 6 mwa, menm 1 an. Bro, s on okazyon l ap tann, se afè l ki poko ranje a 100%, sa k fè l pa vire do l deja. Kidonk menn, m pa vle nou enkyete nou lè mennaj nou di konsa, m kite avè w. W ap bay tèt ou pwoblèm, sa m te fè pandan semèn nan, sa m te fè pandan mwa a, ou te ka fè on bagay, dèfwa ou ka pa menm fè on bagay menm. Li deside kite w pou yonn ki pi bon ke ou, ke nou pral wè nan fen videyo a. Kidonk rete nan fen an pou n konn dènye verite sa. Katriyèm verite ou sipoze konn sou fanm, fanm yo toujou itilize atou fizik yo pou yo ka jwenn tout sa yo vle. Medam yo vrèman enpòtan pou yo. Anpil nan nou pa konn sa. Dèfwa m ri nou lè nou just anba kòmantè. Poutèt sa m toujou ap ankouraje nou, fòk nou diferan pa rapò avèk lòt nèg yo. Oh, ban m di w, lè fanm nan poste yon bèl foto, lè w ap pede fè anpil tenten anba kòmantè l, nan prive pou wè si l ap reponn ou. Non, li pa atire avè w. Li pa atire avèk jan de nèg k ap pran, ki pran l tankou yon bondye. Sispann anba kòmantè yo et Dieu créa la femme. Sispann tankou yon anbilans. Sa vle di menn, plis fanm nan bèl, plis l ap atire gason. Fò w konn sa. Epitou, lè l fin poste bagay sa yo, lè w ap di tout bagay sa yo pou l ap montre zanmi l, l ap di, gade valè chyen m gen dèyè m. Konfyans, nèg li vle a pa menm ap fè jan de bagay sa yo pou li. Nèg ki vle a ap fokis sou pwòp tèt pa l. Sorry si m ale fò, sa se podcast li ye. Se majorite gason yo ki fè fanm yo gen mantalite prensès sa, ki fè sispann fè chyen anba pòs yon fanm. Kòman pou w aji? Fòk ou demontre fanm nan ou konn game nan tou. Fòk li wè w entèlijan, fòk li wè w diferan avèk lòt yo, fòk li wè fizik li pa ka manipile w, fòk li wè ke ou gen bagay k pi enpòtan w ap jere a vi w ke kouri dèyè l. Senkyèm bagay ou sipoze konn apwopo de fanm menn, se ke yo emosyonèl. Ban m di w, yo toujou panse apwopo de emosyon yo gen pandan moman an. Ban m di w, fanm nan santi l byen pa rapò a jan l santi l nan moman. Fanm nan panse pa rapò a jan l santi l nan moman. Pafwa w ka pale a mennaj ou la, jodi a, li di konsa, li damou. Nan demen si Dye vle frè m, li rayi w pou l mouri. Kidonk menn, pa bay tèt ou pwoblèm. Lè yè, fanm nan di w m damou epitou demen li di nou pa ansanm ankò. Yè, li rele w, tout bagay pase nòmal, li di w je t'aime epitou nan demen w ap rele l, li pa vle pran apèl ou. Pa enkyete w pou jan de bagay sa yo. Emosyon yo chanje a tou moman. Otomatikman yo gen pwoblèm pa yo, tout lemond lan mèt kraze pou yo, se afè pa yo y ap jere. Donk menn, gason baze sou lojik, fanm baze sou emosyon. Dèfwa w ap wè tout bagay woz la pandan 5 minit, on bagay annik pase, moun sa gen pwoblèm pou tout vi l. Kidonk menn, lè w wè jan de tanperaman sa yo, rete kalm, pa fè diskisyon, epitou tout bagay ap pase, kite tanpèt la pase, epitou tout bagay ap oke. Men pa bay tèt ou pwoblèm, lè mennaj ou di konsa, m ap fè vi m avè w jodi a, epitou nan demen li di w nou kite, pou w ap bay tèt ou pwoblèm, pou w ap di konsa, e kwè yè w te di m sa? Non, fanm e konsa yo, yo toujou emosyonèl. Sa akòde avèk sizyèm verite a menn. Fanm yo pa dirèk. Pa tande pawòl fanm di w. Gade aksyon l menn. Swiv aksyon l. Di cheri m ap fè this, m ap fè that. No way. Gade sa l ap fè pito. Ok? Valè bagay fanm di w y ap fè, epitou yo pa janm fè l. Non menn. Sispann tande pawòl fanm, gade aksyon l pito. Je t'aime, ya ya, ok w renmen m, mwen menm tou renmen w. But se sèl gason ki gen kapasite pou yo renmen enkondisyonèlman. M pa nan bagay sa yo. Yo fè sa k bon pou yo, jan yo santi yo nan moman an, jan nou te di l lan, yo emosyonèl. Kidonk menn, tout pawòl sa m ap di w yo pou m ka mete w nan game nan, pou m ka mete w alèz, pou w pa gen strès, pou w pa pèdi enèji w, pou w ka just alèz menm jan avè m menn, pou w ka fè chwa ki pi bon pou ou. Kidonk brother, dèfwa ou ka pale avèk yon fanm la, ou wè l ba w nimewo telefòn li, l ap souri, li p ap janm ba w verite. Li ka pa enterese avè w, li ba w nimewo telefòn li, li ka pa enterese avè w, l ap di w bèl ti mo. Kidonk menn, pa konfonn jan de bagay sa yo. Prefere moun nan fè aksyon pito. Setyèm bagay ki pi enpòtan pou konnen an menn, se ke fanm yo ipègam. Ipègami an kisa l ye? Fanm yo toujou ap chèche gason ki pi bon an. Pafwa yo ka gon mennaj la, epitou yo wè yon nèg ap pase, yo di kèt, sa gen potansyèl pase mennaj mwen nan tèl domèn, nan tèl domèn. Èske m pa ta ka fè mye? Èske m pa ta ka gen yon nèg ki pi bon ke mennaj mwen? Fanm yo toujou ap chèche nèg ki pi bon an pou yo. E pa majorite fanm yo, m p ap di a 100%, men 60% pou m pa di 70% fanm yo ipègam. Yo toujou ap chèche nèg ki pi fre a, nèg ki pi gen kòb la, nèg ki pi gen gwo ponyèt la, yo toujou ap eseye konpare l avèk mennaj yo, y ap di konsa, èske m pa ta ka fè mye? Kidonk brother, lè w wè yon fanm kite w pou yon lòt nèg, pa bay tèt ou pwoblèm menn. Itilize sa kòm motivasyon pou w ka ogmante lavi w chak jou, paske se objektif lan sa pou monte nivo w chak jou. Kidonk kale je w, pa bay tèt ou pwoblèm pou jan de bagay sa yo. Al nan gym, monte biznis ou, al lekòl la menn, fè tout sa k posib. M garanti w, si w ap monte nivo w chak jou menn, gon lè fanm sa ap wè w, l ap anvi mande w tounen. Petèt e fyète ki ka fè sa, men fè m konfyans, l ap mòde dwèt li, l ap anvi rache dwèt pous li menn. Paske ou fè tout sa k posib pou ogmante lavi w de jou an jou. Antouka menn, si w te ret nan fen podcast la, bay videyo sa yon like. Si w nouvo, abòne w, se enèji sa nou pwojte chak lè gon podcast. Bro, se te Dorem, n ap wè demen byen si pou yon lòt videyo ankò.